Bon, mwen te fè yon ti bout videyo konsènan de viza Panama, dakò? E paske Panama retire reyèlman viza tranzit pou tout Ayisyen kapab tranzite lakay li san viza. Lè m fè videyo sa, m pa konnen si se mal yo te mal entèprete videyo sa, paske gen anpil kliyan k ap ekri m, rantre an kontak avè m, k ap di m kilè vòl la, dakò? Ki fè m konnen kilè ke m ap òganize vòl, kilè m ap kòmanse pran moun. E sepandan, e se pa sa ditou. Mwen vin eklèsi moun yo de sa dirèkteman, men kijan sa ye. Premyèman, se yon bòn nouvèl, wi, se yon bòn nouvèl paske ou menm Ayisyen jodi an la, ou kapab eseye tranzite Panama san ke ou pa bezwen yon viza jan ke sa te ye oparavan. Ok, gen moun osi ki ap poze m kesyon k ap di Max, èske gen pwobabilite pou vòl komèsyal yo tounen, e paske Panama retire viza, e viza tranzit ke Ayisyen t ap bezwen pou yo antre lakay li, èske gen posiblite pou ke vòl komèsyal yo tounen antre Ayiti e Brezil? M ap vin reponn sa dirèkteman avèk tout moun ki ap gade videyo sa. Ou menm ki enterese de travay nou an, eseye abòne ak paj la, e pataje videyo a, kite yon kòmantè si gen yon bagay ke ou bezwen nou ede w, n ap kapab ede w. Senpleman, nou pa eseye bay nimewo nou, swa nan kòmantè, swa sou TikTok, swa sou YouTube, nou pa bay nimewo nou nan kòmantè. Dakò? Senpleman nou bay nimewo nou nan yon videyo pandan ke n ap pale. Inik nimewo nou genyen, ke nou resevwa pou kèlkeswa dosye an, se +55 15 99 14 9 21 03. E anplis, nimewo madanm mwen ki se +55 15 99 14 2 0 932. Se ke li menm gen kèlke bagay li òganize pou mwen, se rezon sa ki fè nimewo sa m tou bay li. Se senpleman nimewo sa ke nou genyen, ke nou resevwa apèl. Okenn kliyan pa eseye pran nimewo swa nan kòmantè ou di mwens, kèlkeswa mwayen an. Pa pran nimewo nou nan lòt fòm ke nan videyo pandan ke n ap pale, nou bay videyo nou. Nou bay nimewo nou pou jis pou pa genyen pwoblèm. Paske gen plizyè kliyan ki pale avèk lòt Max, m pa konnen Max sa ni an pent, ni an penti. Wi, èske sa se yon bòn nouvèl reyèlman paske Panama retire viza tranzit pou Ayisyen yo? Wi, li se yon bòn nouvèl. Poukisa? Paske gen plis posiblite ou menm ki ap vwayaje mentnan, swa depi Sendomeng, ou di mwens ou menm ki Brezil ki vle al Ayiti, ou konprann? Ou di mwens ou menm ki nan lòt peyi ki vle vwayaje, ou gen plis posiblite la mentnan pou ke ou tranzite Panama. Paske nou deja konnen ke kijan sa ye lè ke w ap tranzite nan yon peyi ki pa mande viza. Sitou Panama, pou mentnan la. Paske gen plizyè peyi ke ou tranzite yo mande viza, sa ba w difikilte pi devan jis pou vwayaje. Men pa rapò avèk Panama ki retire viza, ki retire viza tranzit sa pou nou menm lè Ayisyen, li yon bòn nouvèl pou nou. Kounye a, èske reyèlman vòl komèsyal yo ap tounen antre Ayiti e Brezil? Jiska prezan, nou pa kapab di wi. Nou pa kapab di wi, men senpleman nou kapab di, si ke Panama retire reyèlman viza tranzit pou nou, sa kapab rive Copa tounen al fè vòl pou nou Ayiti. Dakò? Sa se sijesyon pa m. Se pa sa ke mwen menm mwen di. Lè m, e pa di m di ke vòl yo ap tounen dirèkteman, vòl komèsyal yo ap tounen. Sa se sijesyon pa m, ou menm ou kapab bay pa w. Men mwen, mwen remake, piske Panama retire viza tranzit pou nou menm Ayisyen kapab tranzite lakay li, pi fasilman, lè nou tranzite lakay li e lè n ap soti Ayiti pou nou vin Brezil, pi fasilman. E jis nou pran Copa, epi de Ayiti, epi l fè yon eskal Brezil, li fè yon eskal Panama, epi de Panama, li vini Brezil. Se rezon sa ki fè mwen di ke gen posiblite pou Copa tounen. Men se pa yon bagay ki yon nòt ki soti konsènan de sa. Senpleman tande videyo avèk swen, jis pou nou pa eseye pale plis sou sa. Dakò? Sa se sèlman yon sijesyon li ye.